Sa k pase? N ap boule. Ok. Kisa videyo jodi a ye, baby? Se nou menm, nou menm li ankò. So nou tounen ansanm avèk yon nouvo videyo pou ou, pou n kapab fè w kontan. Pou n ka fè w happy. Pou n ka fè w kontan. Paske jodi a nou ka wè nou nan kwizin. Sa vle di nou pral fè manje. M pral fè manje. Mwen pral fè manje. Nou konnen li pa konn fè manje deja. Avan nou antre nan videyo a, fè si ke ou abòne, ou renmen, ou pataje, ou envite yon zanmi, yon fanmi pou nou ka agrandi chanèl la. baby. Jodi a la m pral fè manje, m pral montre nou kòman m pral fè chicken ansanm avèk e. Ou wè, m konnen li pa konnen sa li pral fè a. Sa vle di, e pa li k ap fè manje a. M pral fè chicken, bake chicken avèk macaroni. M pral mete chicken nan anba fou epi m mete barbecue sauce ladann. Epi gratine. M ap mete ti mayi ladann. M pral montre nou kòman. Ok, mwen menm m pral fè corn nan, ok. M pral fè corn nan, m pral prepare corn nan. Epi apre sa, nou pral fè gratine au graton. A vle di konsa bagay la ye tonton, n ap fè plezi, ou konprann sa vle di. Yeah. M gentan fin pare vyann nan la. Non, li poko pare anyen. Wè, m konnen yo pa konn sa m ap fè. M gentan fin netwaye vyann nan. M gentan. Ok, m mete dlo a bouyi deja, ok. M mete dlo a bouyi deja. Li gentan fin chode deja. Dlo sa k ap bouyi an, se pou makaroni yo. Sa vle di li pa konn anyen k ap fèt la. E pa vre timoun konn fè manje. Vini m montre nou sa m ap fè la kounya la. Sa vle di moun ki konnen m yo konnen m konn fè manje, ok. Sa vle di nou pral montre w bon bagay, ou konprann. Epi apre sa, nou pral wè kòman nou pral demare la. Nan yon ti moman la. Tchaw, n ap vini. Ok YouTube, jan nou wè m te di nou an, sa se vyann nan, m fin mete epis, ou konprann? M pral ba baby m vire, mete, konprann, melanje epis la nan vyann nan, epi apre sa, jan m te di nou an, met dlo a, m gentan met dlo bouyi, e pou nou kapab. Dlo bouyi sa pou kisa l ye, kòm se ou menm k ap fè l? Dlo bouyi sa, se pou, non, se pou kòman bagay sa, ou konprann? Se pou bagay sa. Gratine au graton, m te di w m ap fè a, ou konprann? Sa vle di apre sa, e nou pral fè rès bagay yo. Ok, kounya la, mwen mete epis nan vyann nan la, mwen pral mete yon ti magi, m pap mete tout non, m konn bout nou. Sèlman, banm di nou yon bagay anvan m kòmanse. M pa vle kenn moun vin di m, m pa vle kenn moun vin di m m pa konn fè manje, e pa ou k pran manje, se manje m ye. So, pa vin korije m. Sa se konsa mwen fè manje, m pa konnen kòman w fè manje, ok? Se pou plezi n ap fè sa, pou nou, you know, enjoy. Ah, moun ki pa konn fè manje toujou ap fè eskiz. Antoulèka, jan m di nou an, m pral jere sa la. Ou konprann? Menm si moun yo pè, menm si moun yo pè, mwen menm m ap jere ti sa la, timoun. M ap mete magi an ladan l la, byen fann li. M ap mete, paske m gen lòt epis mwen pral mete ladan l ankò. Ok, m pa mete tout, mwen kite ladan l. Epi, mwen pral mete yon ti dash ladan l. Dash. Dash, ok. Sa ki pa konn ou kapab di dashe an fransè. Complete seasoning, m ap mete ladan. Pokipe baby k ap pale tande timoun. Baby, moun yo pa pale anglè, an. Sa vle di complete seasoning nou ka di epis konplè. Epis konplè, e pa konsa l ap rele non, men sa w wè a li. Epis konplè. Epi m ap mete yon ti adobo. Sa se adobo. Ok. Li bay manje gou wi, ou pa bezwen magi. Sa se adobo. Li gen gou. Yon ti gou. Pa bliye, mwen menm ki enjenyè manje a, ok? Epi, e pa enjenyè se. Epi m ap mete yon ti. Mwen k ap trase plan. Non, pa met anpil nan sa non. Pa met anpil nan sa paske. Paske kisa? Li ka ba li twòp piman. A vle di, e mwen pou di w, e mwen pou di w sa pou fè la. Sa pa pike. Ok, dlo sa bouyi. M pral mete l ladan. Mwen te mete lwil ansanm avèk poud lay ladan. Pou l te bouyi. Ou wè m pa t mete zonyon, ou pa di m sa. Zonyon pou kisa? Anmwey, timoun o, m ap mouri. Epi, mwen pral mete yon ti bè. Mwen renmen mete bè lè m ap tranpe vyann. Mwen renmen mete ti bè ladan. Ok? Mwen renmen mete ti bè ladan. Tèt chaje. Pou yon rezon, pou yon lòt. Si w pa mete bè, pa vin di m pa mete bè ladan lè m tranpe. Oh, wow. Moun YouTube toujou ap korije moun, ou menm. Se te kwè ou menm ki pi konn fè manje pase tout moun. Ban m pa vin korije m la. Ok, mwen pran yon gan. E ko, ou pa konn fè manje. E kon lè w pran glove sa? Poukisa m te bezwen glove sa? Wouy, Jezi m ap mouri. Jezi m ap mouri. M pral soti e sa fè m ap itilize gan. M pa renmen itilize gan lè m ap fè manje. Ok. Ok. Ou poko fò. M pral maspinen vyann nan la anba epis. Ok, men kòman chicken nan sòti, m fin tranpe l. Ok, timoun, men chicken nan. Men chicken nan, timoun. Sa vle di chicken nan sa, konprann? Kòman chicken rele ankò? Poul. Wè, wè la, m te di nou deja YouTube. Kounye la, m met chodyè nan dife la. M pral fri epis lan la. Pou mwen fri epis, epis, pou kisa ou fri epis? Pou m kapab fri goujit lan. Se pa konsa l rele, goujit. Ok. Epi apre sa, sa se, jan m te di nou an, sa se mayi an. Te mete mayi a bouyi ansanm avèk ti bè, yon bann ti magi. Ou te mete ti bè ladan l, wi. Amen. Amen. Ok, timoun, chodyè a gentan twò cho la, kounye a la, m pral mete lwil ladan l, yon ti kal lwil, m pral fè makawoni a la. Ok. Yon ti kal lwil m ap mete, ok. Sa se pou makawoni an m pral fè ladan l. M gentan rache zonyon. M pral montre nou. M gentan rache zonyon. M rache zonyon, m rache pwavon. Pwavon. E pou m. Sa se ti zonyon ansanm avèk ti, konprann, e ti pwavon. Konprann? Si nou poko mete ti, konprann, nou poko vle mete ti disèl bagay sa yo pou evite. Disèl menm. Men tèlman ou pa konn sa w ap fè a. M pa t mete sèl nan. M pa mete sèl ladan l paske rès bagay yo gen sèl nan yo deja, so l ap sale. Se la m ap pale. A vle di la kounye la YouTube e jan nou wè sa ye la kounye la, tout bagay ap fri la e mayi an ap bouyi toujou paske li fè ti di. Fòk kite delache, ou konprann. M te vle mete yon ti bikabonat men nou pa mete bikabonat nan sa donk it's ok, ou konprann. A vle di e konsa bagay yo ye. E konsa bagay yo ye. So e nou pa toufe bagay sa yo lè n ap fri yo. E pa pwa ye m konnen anpil nan nou pa konn fè manje. A vle di jan nou wè ye la a, e lwil la bon. Paske pa bò isi nou fè kolestewòl. Ou fè kolestewòl e pa mwen menm non. Ou konnen mwen m manje tout tchanpan mwen. Ou fè kolestewòl. M manje lwil tout bagay. Sa vle di ou pa manje tout bagay. Ou bwè lwil. Mwen menm? Ebyen ya, sa mwen pa fè kolestewòl mwen menm. Sa vle di YouTube. Ok, sa w pral fè la next? Wi, sa w pral, sa w kounye a, kisa w pral fè la? Ok. Bon, sa m pral fè la kounye la. So, fòk mwen vide mayi a la. Ou pral vide mayi a, ou pral fri mayi a? I mean, mayi a poko bon, ou konprann? So, nou bezwen kite sa la toujou paske mayi a e la l prale lè n ap bake e bagay lan. No. Non, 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 ok, ok, never mind. Never mind. E joke, e non, non, e jwe m ap jwe, avèk nou fè manje. Li pa konn sa l ap fè a timoun. E an atandan, pandan n ap kite sa fri la, ann montre w vyann nan kòman vyann nan sòti. Vyann nan ap bouyi la, nou pral bake vyann nan, ok. Vyann nan ap bouyi. E pa nou, m pral, paske mwen k fè bagay yo. Ok, li pral, li. Sa se cheese sa nou pral itilize. Ok, nou pral itilize cheese sa ki vrèman bon, li bay manje gou anpil. So nou pral itilize cheese sa. Ok, so stay tuned. Ok guys, sa vle di e lèt lan kòmanse bouyi la. Ok, nou pral ajoute mayi an la. Nou pral ajoute mayi an. Nou ka eseye l lakay nou, li vrèman bon timoun. E fout. Tout rès travay yo gate. Ou konn fè manje pou dat li pa bon pou moun. Bon e vre, ou pa tande yo di konsa, e si gason gen lajan, yo pa gen fanm pou ki manje nan men yo. E lè ou pa gen kòb, e menm jan tou yo di w depi fanm fè manje, di ou pa manje oubyen ou di li pa bon, e pwoblèm ou kreye. Ok, la m pral kite cheese lan bouyi. Si ou vle ou ka mete, si ou vle ou ka mete lòt cheese ladan. Ok, kounya timoun pral mete makaroni an. Mete ti seasoning ladan li pou ba l gou. Men Ado pa te la pou l te fime. Li t ap regle zafè pa li. So, mwen mete seasoning yo san nou pa la. Epi, m gentan mete chicken nan poul la anba recho. Epi m pral mete barbecue sauce ladan. So, m ap montre nou tout bagay lè yo fini. Ok? Ok, guys. Manje an fin fèt. Men kòman li soti. Yo gentan manje enpe nan chicken nan deja. So, se sa ki rete. Nou wè. Bon, mwen si m te ka limen limyè a. Yes. Men kòman manje a soti, mes amours. So, al eseye l lakay nou, n a di m kòman l te soti. Bye!